bwa figi misye men. Kòmsi sa n ap ofri. Paske nou tout pa ta ka. Jan de bagay sa yo nan televizyon ou konn wè yo. Kòmsi Ayisyen se yon. Bon, jan nou te pwomèt li, e jan nou ke nou te pwomèt li, nou te di jounen jodi an ke gen yon gwo, gen yon gwo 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 tonton staff nèg ki t ap parèt jodi an, ke ki gen yon twoup e k ap fè aktyalite nan vil la. Nèg sa yo ap fè aktyalite tout kote nan vil la, ke m wè nèg sa yo sou entènèt la, bon m pa t menm konn nèg yo. Bon jodi a ke nou envite nèg sa yo pou vini la. Mesye nou ka prezante nou di kiyès nou ye? M salye moun yo, nou se Akidimi Tchous, nou se yon twoup jèn ayisyen ki nan Mexicali blòdè. Vwala, nou gen pwojè nou, sèlman pou n anime moun yo, pou n fè moun ri. E se yon gwoup ki la lontan, Akidimi Tchous la. Vwala, gwoup sa la lontan, lontan, lontan. Vwala, gwoup sa egziste depi lè m timoun. Ou konprann? Nòmalman, avan nou te kòmanse fè teyat, vwala, nou te kòmanse fè teyat, teyat de dans, tou sa. Men apre sa, e lè m vin soti, e tout nèg Akidimi Tchous yo, chak nèg yon kote. Epi m vin ap motive staff mwen la, vwala, ki se Akidimi Tchous ankò jodi a. M vin ap motive nèg yo. Epi m wè nèg yo, yo enterese. Epi nou kòmanse ap fè bagay. E nou just vle fè moun ri. E non pa m, gen anpil moun ki pa konnen l, just rele m Zo. Paske konsa yo di l isi a. Vwala. E yon zo, yon bout fè blòdè, ou konprann sa m di w la, ki toujou ap lite pou sa k bon, ou konprann? Epi n ap fè bagay ki pozitif. Ok. Akilimi Tchous lan, men en ki lang non sa a ye? Èske se an anglè, an espanyòl? Ke gen moun ki pa konprann kisa Akilimi Tchous. Ok. Ou vin a yon gwo pwen. Pwen sa a, blòdè m. Akilimi Tchous. Akilimi Tchous sa mèt lan, li pa gon definisyon paske mwen menm m pa pral ba ou yon definisyon. Paske nòmalman li se yon art. Li se yon art blòdè e se yon gwoup nèg ki te reyini menm jan ou wè nou reyini la. Epi nou ta pral jwe. Paske nou pa t gen, pandan nou pral jwe a, se yon teyat nou ta pral jwe, e nan yon fèt ki t ap fèt bò lakay nou, nou pa t gen, nou te gen yon non deja. Ou pa la. Staff la te gen yon non. Men nou, teyat sa ke nou ta pral jwe a pa rapò avèk kantite moun ki ta pral genyen nan teyat la, nou te vle anime moun yo avèk yon lòt bagay. Men non ke nou te genyen avan, staff ki te fè Akidemi Tchous, ki fè l gran jan l ye jodi a, se pa li ki te la. Ou pa la. Lè ke n ale avèk staff la, lè ke n ale avèk staff la, epi m ap reyini, mwen menm k ap reyini blòdè yo, m di mesye kijan n ap, kijan n ap aranje nou, nou bay gwoup sa a, nou bay staff sa a yon non. E nèg yo kòmanse ap chache. Ou konprann sa m di w la, nèg yo te kòmanse ap chache, ap chache. Chak grenn nèg ap chache blòdè yo pa la. M sonje, mwen menm sa m sonje sèlman, gon blòdè k di m konsa, e n ap rele l Ti Yous. Ti Yous. O, kounye a la, men pa rapò avèk nou te tèlman kè nou kontan paske nou ta pral jwe jou a, e repetisyon nou t ap fè. M di, o, non sa a te ka bon wi menn, Ti Yous la. Ou pa la. E nou vin gon slogan Ti Yous, kounye a la m di non. E nou p ap rele l Ti Yous non. Nèg yo di ki non, ki non. Epi nou kòmanse ap chache blòdè. Tout non nèg yo ap bay, e nou di non, e sa p ap bon, sa p ap bon. Epi m wè Akilimityous. Vwala, m vini avèk Akilimityous la. O, nèg yo di Akilimityous, ann lage l. Blòdè m pa kache di w menn, e jou ke nou bay e fòs sa a ou wè jodi a la, ki se yon art la, e ki se yon staff jounen jodi a, li rele Akilimityous la, e jou sa a nou fè yon spektak blòdè m, o pa la, nòmalman tout bagay yo pèdi nèt paske nou pa gen anyen ditou ditou e pou n ta viv, reviv spektak sa a ankò, men e monchè e nou fè anpil moun ri, te gen anpil bagay, anpil lòbèy blòdè. E jounen jodi a nou kanpe avèk Akilimityous la. E kif kif, o pa la, w ap gade e paj ke nou genyen an pa gen anpil moun, men m panse gen li gen kèlke repwodiksyon, malgre e staff la kounye a la nèg yo pran, bon m ka di nèg yo pran poz paske e pou parès avèk pou travay nèg yo pran poz kounye a la, o pa la, paske nòmalman e pandan m ap di w sa la, jounen jodi a la nou p ap travay. Ok, ok. Ou pa gen lòt kesyon? Sa m remake ke m wè ke nan Mexicali, m wè nou trè trè popilè, m wè ke ata menm blan ap pale de nou, ke èske nou jwe isit Mexicali deja? Blòdè m, monchè, ban m tou di w, Mexicali a nou poko jwe. Men kòman l ye? W ap gade, si w al gade nan staff nou la, ki se paj Akilimityous la, ou p ap wè anpil moun. Men w ap wè yon kantite repwodiksyon. Ou pa la, moun yo repwodui, moun yo gade l. Men moun yo, yo pa bay like. W ap gade nou gen plis blan tou, ta sanble. Ou konprann? Nou gen plis blan tou. Paske moun yo repwodui, Ayisyen yo repwodui, yo sèlman gade nou. Yo konnen nou wi. Ou pa la. Petèt gen nèg ki pa konnen chak endividi ki nan Akilimityous la, men nèg yo konnen, nèg yo konnen Akilimityous an jeneral. Nou poko jwe, nou poko janm jwe tou. E m gen enpresyon, jou yo ap vini, jou va jou vyen. Gon jou n ap jwe, n ap fè kè moun yo kontan wi. Lè sa a yo pral konnen plis Akilimityous la e se si y ap aranje yo, si yo vle al ak Taylash. E pa vre? Wi, se sa li ye. Fon Black m pa konn non misye non, misye Black Fon Black. Kiki. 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 Kiki sa se non non nòmal ou non e non da. Non, sa e ti jwèt non m, sa e ti non, ti non Facebook mwen. Kiki. Ki kote ou kontre avèk non Kiki sa? Non, mwen panse konsa m fè. Kiki. M rele Kiki. Kiki. Fè non. Ok. Di m kòman ke ou aprann Ayisyen yo sipòte w nan Mystic Kale. Monchè, m pa fin panse Ayisyen yo mal akeyi paske m wè anpil nou fè chak ti videyo nou fè, nou wè pozisyon moute men m pa konnen sa si Ayisyen yo gade, si blan, ou konprann, m pa ta fin konnen. Bon mwen m toujou ap swiv nou, m swiv nou, swiv nou, m swiv nou, m abòne sou paj nou an, bon e sa fè ke m vin ap mande kiyès ki Akilimityou a, m ta renmen rekonèt kiyès ki Akilimityou a, paske. Akilimityou la e kòmsi se mwen, misye, nou gwoup la la ki fòme Akilimityou la, ou konprann? Non an depi Ayiti. Men se konbyen moun ki nan twoup lan? Monchè, gwoup la gen, te gen nou 5, kounye a vin nou rete nou 4. Ou konprann? Men èske nou gentan kòmanse ap fè kòb nan Misik Kale? Non, nou poko fè sa. Nou poko fè kòb. Men m espere n ap fè kòb kanmenm. Nou panse sa kanmenm. Monchè, se m aprann ke nou, Covid 19 la, 19 la, yo di m sa e nou menm ki desann chalè a. Pase nan fè moun ri. Pito sa. Pito sa, papa. Bon, n ap prepare, wi, nou konprann. Nan moman la, nou fon poz pase, ou konprann, prezidan pran kalm la, Mwen di sa w ap di a, paske nou nan cho la. Nou nan cho la, vwala. Pase, prezidan poko vle travay, ou konprann. Sa vle di, prezidan poko vle travay, sa vle di nou menm, nou la. Ou konprann? Ou konprann si prezidan pa rele nou, l di yo, men nou gen tèl pwojè, men tèl bagay, tèl jou. Ok. Nou pa ka fè l konsa. Kankou mwen menm avèk misye, nou pa ka rete nou travay yon videyo. Fòk prezidan konnen. Fòk prezidan konnen. Wi. Men èske nou pa gentan gen yon bagay prepare menm? Nou poko gen prepare menm? Monchè, nou menm nou pa bezwen prepare anyen. Nou preparatif. Sa vle di, kote w kanpe la, nou ka prepare yon bagay, nou lage yon bagay. Ok. Pa gen anyen nou fè ki ekri. Ok, nan konbyen jou ke nou kapab prepare yon videyo oubyen nan konbyen jou? Monchè, nan 2, 3 segonn. 2, 3 segonn. 2, 3 minit. Kòman nou fè l? Sa vle di just. Videyo a annik rive tchoup tchoup. Just mwen panse yon bagay m di Zo, sa ka frape, Zo di ann met sa, ann met sa, ann met sa nou lage. Sa vle di ke bon ok. E talan sa, èske se lekòl nou ale nou aprann li oubyen se avè l nou? Monchè, talan blode, men kòman l ye? Talan, se pa edikasyon l ye. Ou konprann sa m di w la? Edikasyon ap vini wi, men talan se yon bagay m panse yon moun fèt avè l. Ou konprann sa m di w la? Ou pran nesans ou avè l. Paske talan, talan se yon bagay ki chita lakay ou. Ou konprann sa m di w la? Pafwa, pafwa ou ka pa menm konnen èske talan an nan ou. Ou konprann? E nòmalman ou ta pale de videyo talè a, ou pa la. E yo, chèn nou, e pa rapò avèk e solidarite ke nou genyen, epi sa ke nou genyen nan tèt nou tou, nou pa pran anpil tan e pou n fè yon videyo pou n fè moun ri. Ou konprann sa m di w la? Yo, m konprann ke nan antouraj nou, ou pa la, moun ki nan antouraj nou, yo pa, kòmsi m ta di w, moun yo pa al fin fokis e nan sa n ap fè a non. Men yo wè bagay yo wi, kòmsi m ta di w, gen anpil moun k ap gade nou. M konnen wi, gen anpil moun k ap gade nou, yo just wè, se sa k fè e w ap wè e pwodiksyon yo, pwodiksyon yo ti jan ogmante. Yo, ou pa ka gen, blòdè m, ban m di w yon bagay, ou pa ka gen 50 moun sou yon paj, epi w ap fè 900 repwodiksyon. Ou konprann sa m di w la? W ap gen 9, ou gen 9, kòmsi m ta di w ou gen 9 moun k ap repwodui w pandan 900 konbyen fwa? Non, li enposib. Ou konprann sa m di w la? Sa vle di gen yon pakèt moun ki wè videyo a, gen yon pakèt moun ki jwenn videyo a. Se sèlman e petèt e moun nan li ka pa santi l byen lefèt ke li pral like yon bagay e ou pa la, e ki p ap fè l byen, ki p ap fè l byen pou toutan. Ou konprann sa m di w la? Paske nòmalman gen moun nan ki ta renmen fè l tou. Se sa k fè w ap toujou jwenn dekourajman. W ap toujou jwenn blòdè k ap dekouraje. Blòdè k ap di w konsa, monchè, yo, e sa, e monchè, m pa fin renmen l non, si w te mete yon lòt ti bagay ladan l, li t ap bon, oubyen si w te mete m ladan l, li t ap pi fre wi. Non, li pa konsa. Ou konprann sa m di w la? Avèk staff ke nou genyen an tou, m panse, yo, nou se blòdè ki solidè. Ou konprann sa m di w la? Nou se blòdè ki solidè. E si m pa kache di w, menn, depi m rele nèg yo la, e nèg yo tou prè. Ou pa la, pou yo fè l, pou nou fè l. Ou konprann? E se pou videyo tou, blòdè m, nan 2, 3 minit la, m di mesye yo, gade non, e w ap fè sa? Ok, w ap aranje w wi, ok. Oh, m wè sa ap bon wi, ann fè sa, epi ok, sa w tande a la, blòdè, e nou fè videyo, menn. Bon, vwala, se konsa l ye, menn. Bon, ki mesaj ou ka voye bay tankou popilarite ka ap swiv resevwa e mesaj ke wap voye pou moun ki poko abòne ak chanèl YouTube ou an sou Facebook ki poko swiv ou sou Facebook? Ok. Ou tap reponn kesyon sa? Mwen t reponn wi. M tap la mèt lage? Mèt lage. Ou si menn? Wi. Ok. Banm di moun yo, men kòman li ye. E nou se yon, nou pap di nou se yon asosyasyon non, men nou se yon gwoup jèn e ki vle fè moun ri. Ou konprann sa m di w la, ki gen anpil talan. Ou konprann? Nòmalman gen anpil moun e yo, gen anpil moun ki poko wè prezans nou, gen anpil moun ki ta renmen wè nou jodi a. Ou pa la, paske e m ap gade de twa moun e sou pa ki like paj la, moun sa yo pa menm konn sa n ap di ditou. Ou pa la, yo sèlman wè aksyon yo, yo sèlman wè, yo sèlman reflete epi yo di, oh, ban m like paj la. Yo just like li menn. Ou konprann sa m di w la? Sa m ap di moun yo, men kisa m ap di moun yo? Mexicali, Tijuana, e kèlkeswa kote w ye nan mond lan, m vle ke ou pa bezwen ba nou popilarite, m pa renmen l. Ou konprann sa m di w la? M ap di w si w vle, ou ka like paj la. Akilimityous li ye. Ou pa la. Ou ka abòne avè l tou. Alèz. Ou konprann sa m di w la? Si w vle. Paske nou menm nou pa machann, nou p ap vann. Ok, ok. M kwè ke e moun ki pozitif lan, m kwè ke l ap bay respè ak talan w, m di w la. Ok, prensip, prensip li ye. M kwè sa. Bon, jisteman ke, e si yon moun ta renmen kontakte nou pou nou al jwe kèlkonk, e kòman yo kapab kontakte nou? Ok. Sou Facebook, sou YouTube? Monchè, Akidimityous la, e nou plis fokis sou Facebook aktyèlman. Donk vwala, ou sèlman ale anba e paj la ki Akidimityous la, w ap wè kote ki make mesaj la. Nenpòt mesaj ou voye ba nou, n ap jwenn li. Staff la ap jwenn li, epi n ap aranje nou. Monchè, nou ta renmen jwe vre wi menn. Men, e, blòdè m, e, genlè moun yo poko motive pou sa. Men m pa kache di w n ap fè moun yo ri si n al jwe. Ou konprann sa m di w la menn. Paske nou renmen moun yo, moun yo just renmen nou. Ou konprann sa m di w la? E nou gen talan lakay nou. Ou pa la, talan an se yon talan ki la. Ou konprann? Blòdè m, nou ka fè moun yo ri. Ok, ok. Bon, mwen, e kesyon m gen pou Kiki. Ay, mwen, Ou enterese misye. Ok, kesyon. Oh, bon, non, se kòm, ou mèt degaje w, mesye. Mwen ap gade videyo tou. Men mwen nan, gon videyo m gade, mwen gon nèg ki jwe wòl bòkò, wòl ougan. Kiyès ki ougan? Kiyès ki ougan? Monchè, videyo sa, se yon gran frè m ki jwe wòl bòkò a. Ok. Ou konprann? Se yon gran frè m ki nan Providencial. Ok. M te just rele m di l bezwen yon tèl videyo nan men w, li di l ap fè l pou mwen, li voye l ban mwen. Ok. Aprè sa, prezidan an travay li. Ok. Aprè sa nou lage l. Ok, ok. M vini sou bezwen bon maji tou ka tcheke. Bon maji. Kiki mezanmi. Wa alèz. Se konsa ou ye. Ey, yo, pandan m ap di w sa, ey, pandan m ap di w sa, ey, n ap di moun yo sa. Nou gon videyo la, wi, nou gon videyo la. Videyo bòkò. E gon videyo bòkò ankò. Ou konprann sa m di w la? Paske pou n montre w, pou n montre moun yo ke nou ka fè bon maji. Ou konprann sa m di w la? E nou ka fè bon maji si w bezwen wè bèl bagay. Ou konprann sa m di w la? Si w bezwen wè bèl ar nan zye w. Ou konprann? Si w bezwen wè koulèv, ou bezwen gen lajan, ou bezwen wè yon pakèt bagay. Blòdè, m pa kache di w, nou ka fè w jwenn li. Men nou menm nou pa enterese avèk bagay sa yo. Men si w vini, w ap jwenn. Paske nòmalman, e nou menm se sou kontra n travay. Ou konprann sa m di w la? Nòmalman, e gen pwen blòdè, gen pwen pase pwen. Ou konprann sa m di w la? Akademi Sosyal gon pakèt bagay ladan l. Men nou gon videyo ke nou gen pou n lage soon la, nou poko ap di moun yo kilè, n ap just sèlman lage. Ou wè nou poko menm ka, nou poko menm lage yon ti mòso pou n montre moun yo kijan e n ap viv bagay ougan. Ou konprann sa m di w la? Ok. Wè men. Men pami nou menm, kiyès nou konn tire baton la? Mwen konnen k t ap tire baton. Tire baton. Tankou videyo baton an, se li menm ki premye lage, ou konprann? Ok. Se prezidan ki panse videyo a, li panse bagay la, li di ann fè tèl bagay. M di l ap bon wi. La misye di chache 2 ti baton, li di nan tire l. Kounye la menm mwen m pa mete may, nou fè videyo a nou lage l. Men m panse tou, m panse tou, ban m eskize blòdè, m panse tou blòdè e nan videyo sa e petèt moun yo ka ap ri l, men si yon nèg vini petèt la ou panche mal n ap ba w baton tou wi. Yeah, n ap ba w baton tou wi. Sa vle di ke si ke ta parèt la oubyen Monchè n ap bay misye, n ap bay misye baton men. Paske m wè jan nan, bon paske mwen menm m pa ka imajine m kijan m konn tire baton blòdè nan videyo sa menn. Paske m wè m tire baton byen. Prezidan kouche baton. Non, son bagay ke m ap swiv de prè menm. Lè m gade m wè jan nèg la tire baton, m di mesye, men si nou ta kwaze ak kowonaviris, nou ta bat li. Monchè, nou ta bat misye, nou ta bat misye. Kowonaviris, wi. Oh, nou ta bat li menn pou n fè moun ri. W ap gade la, nou anfòm. Vwala, nou anfòm la menn. Wè menn. Ok, èske nou panse avèk sa n ap fè a, èske nou panse nou kapab reyisi? Nou kapab milyonè demen oubyen yon. Blòdè, Monchè, nou pa just fè l pou, nan moman la nou pa just fè l pou panse de lajan, ou konprann? Nou fè l pou nou bay fanatik yo plezi, pou moun ri, ou konprann? Ok, ok. Ou konprann? Yo, nou jis ap bay moun yo love, man. Nou jis ap bay moun yo love, men nou ta renmen gen plis moun. Vwala, nou ta renmen gen plis moun ki like paj sa, vwala, pou nou bay plis moun love. E lè, kòmsi m ta di w, si m ap gade yon ekip moun sou paj mwen, epi mwen menm tou sa pèmèt ke m apwopriye m avèk blòdè m yo, nou travay plis toujou. Ou konprann sa m di w la? Paske bagay sa yo, e pafwa yo konn gen ti dekourajan ladan yo. Se pa moun non k dekouraje nou. E pafwa nou ka rete nou di bon, e nou p ap travay semèn sa a, nou p ap travay, paske nou gen plizyè semèn la nou pa travay ditou. Malgre nou gen videyo wi, men nou pa travay menm. Vwala, men nou pwopoz la, e li p ap dire anpil non, paske nòmalman nou pral, paske motivasyon an la e nou pral lage, nou gen pou nou lage la. Ok, ok. Vwala. Tankou nou kapab di moun yo k ap tande nou la, yo kapab ret tann lòt videyo ki pral lage a? Monchè, moun yo mèt ret tann videyo a, nou p ap ka bay yon, nou p ap ka bay tan an non, ou konprann sa m di w la, men m panse, blòdè, m pa ka di w novanm, m pa ka di w novanm paske nòmalman tankou mwa oktòb la la li fini, ou vwala, e si gon videyo k ap fèt, e sa k fè nou pa bay, nou pa ka bay moun yo tan, ou konprann sa m di w la, paske jodi a la, jodi a la nou ka soti la, nou tou fè yon videyo epi nan 2 jou, 3 jou nou gentan lage l, ou konprann sa m di w la, e moun yo, m swete ke moun yo, yo rete saj, ou konprann sa m di w la, yo rete atantif, nenpòt moman y ap jwenn yon bagay. Vwala men. Ok, mwen konprann sa. Bon, jisteman ke, pou mwen menm, se yon fyète ke m te resevwa nou la a, ou m ap di w la, sa vle di ke mwen menm ke m rekonèt pèsonaj lan, men m pa rekonèt atis lan, ou m ap di w la, ke nou pa rekonèt atis la, ou m ap di w la, sa vle di ke. Pandan m ap di w sa, ban m tou di w sa, paske m sot reponn yon pakèt bagay la, Blonde, e kòmsi m ta di w, ou ban m chalè men, ou ban m chalè, e m t ap gen pou m envite w tou, men se kiyès ou ye, Blonde? Vwala, paske mwen m reponn, m just reponn kesyon yo, paske m renmen sa k ap fèt la, e se yon bagay, vwala, pozitif w ap fè, vwala, m santi kòmsi m ta di w, ou kapab anime, ou konprann sa m di w la, e m pa konnen kiyès ou ye vrèman menn, e ban m yon ti kal de ou menn. Bon, jisteman ke, se kòm ke anpil moun te gentan konèt nou bò isit nan rejyon an, e sa nou te nan yon gwoup rap ki te rele Block Money, ke nou fè anpil bri isi. Non mwen se Louinel Joseph, ke non atis lan se JL The Best, ou konprann sa la. E sa fè ke nou rekonèt, nou retounen avèk menm JL la, men nou kounye a nou mete Echenne JL. Oh, Echenne JL. Se yon staff, se yon gwoup oubyen? Bon, se yon paj li ye. Se yon paj ke nou menm nou la pou nou apresye sa k bon. M ap di w, lè konsa tou pou nou bay dè enfòmasyon. E pou sa ye, e nou fò nou fè de videyo tou, m ap di w la, e sa nou fè. Ah, ok, ok. Men, pou le moman, e pati rap la ke m pa la ankò, m la m pa la, m ap di w la. Ok, ou ba nou break. M ba nou break. Ok, ok. E sa enpòtan wi menn. Men m panse, men kisa nou bezwen menn? Nou bezwen yon chèn de solidarite de fason aske, yo, e nou kapab konplete bagay yo. Ou konprann sa m di w la? E pa bliye, e ou menm tou di fanatik ou yo like paj Shaky Dimitrius la, ou konprann sa m di w la? E nou menm tou avèk ou di m JL Haitian, ou konprann sa m di w, Haitian JL. Yo, nou kapab di moun yo like paj la, ou konprann sa m di w la, de fason aske nou konbine nou, ou konprann sa m di w la? Moun JL Haitian yo ap ka wè e sa k ap fèt, epi moun Aki Dimitrius yo tou ap ka wè sa k ap fèt, vwala. E m panse l ap trè bon menn la. Vwala. E sa nou bezwen isi menn. E chèn solidarite a, nou just fè l, nou ka fè l. Ou konprann sa m di w la? E nou sèlman, e nou gen ti ridikil nan nou, men nou ka fè l blòdè. Ou konprann sa m di w la? Nou ka ini nou menm. Ok. Se kesyon ke m gen pou nou, bon. E kote lòt mesye ki nan staff la? Ok, blòdè, men kòman l ye. Nòmalman nou te gen yon patnè nan staff la, misye te jwe avè nou yon sèl fwa m kwè oubyen de fwa. Yon sèl fwa misye jwe avè nou. Men misye nòmalman li pat nan, li te nan, li te la, li t ap ba nou sipò pa l. Ou konprann sa m di w la, se pa yon blòdè ki te di ke li la avèk nou vre. Vwala, misye t ap bay sipò pa l, men kounye a misye pa la, misye soti. M ka di misye soti nèt. Ou konprann? Misye soti nèt nan staff la, paske misye pa rete Mexicali ankò. Men apre sa, blòdè, e staff la, ou ka wè nou kat la la, men nou gon pakèt moun dèyè nou. Ou konprann sa m di w la, nou gon pakèt kolòn. Ou konprann? Nou gon pakèt kolòn ki renmen sa k ap fèt la. Vwala, nou gon pakèt kolòn ki kanpe djanm. Vwala. Men e soon, soon pral gen bagay wi, soon. Paske nou pral fè moun yo konnen e kiyès ki vrè Akilimityos la tout bon. Ou konprann sa m di w la? Paske nou pral fè dizay de mayo, ou konprann sa m di w la? E nou p ap vann. Nou p ap vann, ou konprann sa m di w la? E n ap fè moun kado. N ap fè moun kado menn. Nou tande? Nou tande? Akilimityos pral fè mayo pou nou, m ap di w la. Pral fè mayo, pral ba nou bagay. E ban m ti di yon lòt bagay. Mesye, blòdè m, e m ap salye DJ Jimmy, m ap salye lòt DJ yo, e Stadji Mix, e gon pakèt lòt DJ ankò, m ap salye nou mesye. Fragile Mix. Yo, gon pakèt DJ. Vwala, e n ap salye DJ yo, ou konprann sa m di w la, mesye. E m ap ba nou love la, m ap ba nou love la, m ap bay nou tout love la. Ou konprann? Bay Akilimityos love. Se yon bagay nou ka fè wi. Men pou, mesye, sa m ka di nou, poukisa e komedi se ke nou chwazi? Poukisa e komedi nou chwazi? E, blòdè m, ban m di w, si e mwen w poze kesyon an, m ap di w komedyen an nan san nou blòdè. Ou konprann sa m di w la paske, yo, e lè m ap gade m, m konn ap gade m, m ap ri menn. Ou pa la, m konn ap gade m, m ap ri, m ka gad misye la, m ri. Ou pa la, ou konprann sa m di w la, gon jan m al gade misye. Misye pa ka pa ri menn. Ou pa la, tankou w ap gade la menn, m p ap twò eksite misye. Yo, w ap gade la se yon komedyen menn. Ou konprann sa m di w la? W ap gade eskanp bwa figi misye menn. Kòmsi m ta di w yo, w ap gade jan sa a kanpe la a blòdè, jan sa a kanpe la a, w ap gade se yon komedyen. Ou pa la. Kòmsi se sa nou santi ki nan san nou. E se sa n ap ofri. Paske nou tout pa t ap ka. Nou tout pa tap ka fè mizik, nou tout pa tap ka fè rap, nou tout pa tap ka chante konpa. Ou konprann sa m di w la? Nou vini avèk yon bagay nou menm ki nan san nou, nou just lage l. Ou konprann sa m di w la? Monchè, nou fè ti fawouch nou tou wi menn. Vwala, pa aza menm. Nan tout komedyen nou gen, kiyès moun ki atis prefere w? Bicha, Langlichat, or Jesifra? Monchè blòdè, yo, nou gade tout menn. Men m santi m mwen menm menn. Kòmsi m ta di w m pa yon komedyen kòmsi m ta di w pou m fè moun ri sèlman. Nòmalman m ka pote mesaj pou yon moun, ou konprann sa m di w la? Paske aprè komedyen an mèt la, aprè komedyen an ou jwenn yon lòt moun dèyè komedyen an mèt la, ou pa la, ki se yon moun poze, ki se yon moun trankil, ou pa la, ki se yon moun, kòmsi m ta di w, ki se yon moun ki ka pote yon konsèy pou ou tou. Ou pa la, paske nou fè tou sa menn. Men m panse, blòdè, m santi m byen menn, m santi m alèz menn, ou pa la. Lè m ap gade nèg yo, pafwa m ap gade yon nèg, e m ap ri. Pafwa m ap gade tèt mwen tou, m ap ri menn, m ap ri jan m ye a menn. Ou pa la, m santi m se yon komedyen menn. Ou konprann? Tankou w ap gade misye la menn. Yo, kòmsi m ta di w bagay sa w ap gade la menn, li pa ka pa yon komedyen. Ou pa la, si w ap, yo, jan de bagay sa yo nan televizyon ou konn wè yo. Kòmsi m ta, e sa k fè n ap montre yo tou nan televizyon menn, pou fè moun ri menn. Ou pa la, paske moun pa wè bagay sa yo menn. Jan w ap gade misye la. Vwala. Moun pa wè bagay sa yo. Avan dènye kesyon m gen pou m poze nou, se kòm kounye a ke nou resevwa pèsonaj yo, men kilè ke nou menm n ap gen chans pou nou resevwa komedyen an menm? Pou nou sove Kiki, Zo, epi lòt nèg yo, fòk pou yo, fè nan pwen, kòman fè Fè nan pwen. Fò nan pwen. Monchè w di yon bèl bagay wi men, sa e pa yon bagay ki, e pa yon bagay ki enposib non men, m panse aprè kèlke semèn la mèt la ka resevwa komedyen yo men nou pa la se sèlman nou bezwen konfòme nou ou konprann sa m di la nou bezwen konfòme nou sou kijan vwala sou ki tèm ke ou pral resevwa komedyen yo paske nou nòmalman yo komedyen yo dezòd menn vwala komedyen yo dezòd blòdè vwala komedyen yo dezòd anpil menn vwala paske komedyen m yo. Yo pale espagnol, yo pale angle, yo pale chinwa. Vwala. Non, men frè, si w ta yon ti chinwa, m tande, yon ti chinwa. Mesye, sa trè etranje pou nou. Patnè k pale chinwa, misye pa la non menn. Vwala, misye pale, men ou wè menn. Paske nòmalman, gon patnè k pale chinwa, epi misye gon tradiksyon, ou konprann sa m di la, moun k ap tradui pou li, men misye pa la menn. Vwala. Si m ta pale, m di misye, tchon, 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 tchon. Misye ap gentan konprann, misye ap, vwala, misye ap tradui pou ou, blòdè, misye ap tradui pou ou menn. Yeah, man. Se yon bagay ki nan san nou menm. Teyat, komedi, ou konprann sa m di w la? Yo, fò m byen di w tou, lontan nou te konn ap jwe pyès, man. Lontan, m sonje, yo, man, depi kòmsi m ta di w m leve a 5 an, m kòmanse ap jwenn tanbou k ap frape lakay mwen, brother. Kòmsi tanbou a, se teyat timoun yo ap jwe la. Vwala. E paske m sonje, yo, man, gon pakèt bagay, brother. Vwala, la, m panse genlè lè w envite nou yon lòt dezyèm fwa, man, n a gentan ba w bagay yo, man. Ok, ok. Bon, tankou ou menm ki se Zo. Yeah. Ou se Zo? Yeah, man. Bon. Yon zo ki gen fè ladan l. Ki gen fè ladan l? Yeah, brother. Ki stil fanm prefere w? Gwo bouboul yo? Gwo bouboul yo, gwo bouboul bouboul yo ak lajè sa yo? Yo, Oubyen lòt ti bagay konsa yo, oubyen nòmal? Yo, ou poze m yon gwo kesyon. Kòm mwen deja zo, ou pa ka. Ou poze m yon gwo kesyon wi, man. Monchè, blòdè m, m renmen moun, man. Ou la, man, m renmen moun. Kòmsi m ta di w, Kèlkeswa fanm nan, kèlkeswa jan l ye a blòdè, m renmen moun nan. M pa renmen kò moun non man. Kò moun pa enterese m non. Ni si l sexy, ni si l fat. Ou pa la. Li ka pran lajè kay la wi, men depi l s on moun, ou pa la. Depi l s on moun blòdè, m renmen l wi, m alèz avè l wi man. Ou pa la, m pa janm refize pèsòn non man. Menm si on moun, depi on moun renmen m, m renmen l tou. Nenpòt moun li te ye a. Li lajè kay la, ou pa la. Li laj longè dwèt mwen. M alèz man. Vwala. Kòmsi m ta di w m pa moun k ap refize moun man. Paske imen m ye, m konprann tout moun. Ou konprann sa m di w la? Paske si moun nan renmen m, li vle m, fò m vle l tou. Yon bagay ki senp blòdè. Ou la? Yeah man. M renmen fè krèy tou wi man. Yeah man. Fò m di sa. Vwala. Ou pa nenpòt piti non papa. Monchè, blòdè m, pandan m ap di w sa, e. Se zo a wi k renmen fè krèy la, se komedyen an k renmen fè krèy la wi men pèsonaj la non, pèsonaj la non, pèsonaj la yon pèsonaj ki poze, ki wi blòdè men zo lè wap gade zo a blòdè krèy li ye nèt. Krèy li ye nèt, krèy li ye nèt, fache lanmè krèy li ye. Monchè m pa konnen blòdè, blòdè krèy mwen, krèy mwen blòdè, krèy mwen chak samdi, chak samdi krèy mwen blòdè. Sa gen Black for Black Kiki. Black for Black Kiki. Yo, poukisa ou met linèt sa menn? Linèt sa pa mafya. Ou pa ba bouye jo menm papa. Misye mafya misye. Misye mafya. E prensip li ye menn. E pafwa, e lè w moun ke w ye a, ou konprann sa m di w la, e ou pa kouvri zye w non. Men li bon lè wap gade moun yo anba linèt. Anba linèt. Ou gen lè yo anba linèt li pi bon. Vwala ou pa kite moun yo gen kontwòl ou vrèman. Plèk plèk tèktèk endèk slogan pa nou Akilimityous li ye. Non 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 m manke tande byen kòman di? Plèk plèk tèktèk endèk Akilimityous li ye. Akilimityous li ye. Yeah. Ok. Bon Kiki Kiki Akilimityous. Kiki Akilimityous. Kiki Akilimityous Zo. Zo Akilimityous. Vwala. Ki kiyès moun ankò? Fò nan pwen Akilimityous. Fò nan pwen Akilimityous. Sa vle di nou ka mete sa yo dèyè kòm sinyati. Akilimityous blòdè. Se kòm sinyati nèg. Se, wè, vwala menn. Se sa l ye. Paske nòmalman Akilimityous la yon bagay ki nan nou menm. Vwala. Ok, ok. Wè menn. Men bon isi a e challenge yo l ye menn. Ok, ok. Men lè, se lè ke w te lekòl, ou te bon nan matematik anpil wi? Monchè. Mwen non sa son non konplete li ye. Blòdè, m pa t rayi matematik la non. M te ka fè kèk ti, m te ka fè kèk ti pwoblèm wi. M te ka rezoud kèk ti pwoblèm wi blòdè. Vwala. M pa t mal non nan ti ekwasyon bagay sa yo. M te distrè m wi man. Ok. Yeah man. M te distrè m nan ti bagay sa yo man. Yeah. Bon, si m ta poze yon kesyon avèk Kiki, m ta di Kiki, 0 e 0, kès Kiki t ap. 0 0 Kiki. 0 0? Misye ou poze Kiki 0 a 1. 0 0. Depi 0 0, pa ladan l non, blòdè. Vwala, bagay sa yo, yo, bagay sa yo. E 0 e 0, blòdè. 0 li ye, wè. A di li pa gen egzistans li menm. Sa vle di ke misye ta pran, sa vle di ke. Ou pa menm bezwen di l menm mèt la, ou konprann? W ap fè m fè yon ti bagay. Non monchè. Mwen degaje w wi. Depi yon moun te 1, Yo mwens li pa 1, li 0. Wè, li 0. Lè w ale ou met plis 0, plis 0, plis 0, l ap tou ret 0. Sa vle di ke sa k nan moun nan depi w kite w retire l, ou pa la non. Vwala mèt la. Ou konprann sa m di w la? Lè sa w di moun nan tèk tèk èdèk. Tèk tèk èdèk. Akilimityous li ye. Akilimityous li ye. Paske moun nan ap gentan aranje l li menm. M panse show a l ap bèl anpil menn. M panse sa. Men show a kenbe konsa. Ban m di w byen, show a gentan bèl la avèk Akilimityous sèlman. Akilimityous sèlman, vwala. Yo, m panse depi moun yo, yo, depi moun yo di tèk tèk èdèk, epi yo di Akilimityous li ye, epi moun yo ap fini, epi y ap di, ah, show a bèl wi. Vwala, show a bèl wi. E m gen enpresyon, yo blòdè m. M pa konn si w ap envite nou ankò. M pa konn si w ap reprann nou nan show a, men. E pi bèl show pral fè la, blòdè. E w ap gen plis moun tou. Oh, ok, ok. Nou espere sa. Èske ou ka prezante nèg yo, m ap di w la, nou ka vin poste la, m ap di w la. Mesye, staff Akimitius mwen yo, e pase la. Baz mwen yo, yo, blòdè. Afè pa m. Rèd, rèd. Akimitius. Monchè, gen nèg ki pa vini menm. Gen nèg ki pa vini, paske nèg yo gen nèg gen ka enprevi. Bon, m di w sa. E gen yon lòt patnè ki pa vini. E pa vre, blòdè? Misye pa vini. Misye pa vini menm. Pa konn ki ka enprevi misye genyen, misye pa vini jodi a. Men m panse misye w ap jwenn misye nan yon lòt tèm, ou konprann? Ou ka envite misye pou kò l tou. Paske misye sèlman se Akilimityos li ye. Nenpòt jwè, nenpòt tèktègèdèk ou envite la a mèt la, se yon bonm li ye. L ap esplike w, l ap di w men ki detay ki genyen nan ki, l ap ba w tout detay de Akilimityos la. Depi l fè pati Akilimityos. Depi l fè pati Akilimityos la. Paske nèg yo gentan konnen, se yon bagay kòmsi m ta di w ki nan nèg yo deja mèt la, ou pa la. Nèg yo ap di w plek plek tèk tègèdèk Akilimityos li ye. Plek plek tèk tègèdèk. E misye ki fò nan pwen an? Sa e slogan pa nou, vwala. Fò nan pwen. Fò nan pwen. Yeah, man. Chè, fò nan pwen nou gen pou nou envite w la pou vin bay kisa fò nan pwen an vle di, frè. Bon, trè byento, m ap tann sa pou envite m pou m patisipe, pou m esplike moun yo kisa ki rele, kisa ki rele fò nan pwen an, kòman non sa te fè. Kòman prezidan te fè banm non sa? Non, prezidan pa non sa. Men pa de prezidan Meksik non, frè. Pa de prezidan Meksik non. Non, nou pa pale de prezidan Meksik. Prezidan Ayiti? N ap pale prezidan nou ansanm yo la. Mesye, Ayiti fin kraze, mesye. Bon, m di w, monchè, ann pa pale de Ayiti a non. Ayiti sa merite yon deba, vwala. Ayiti se yon deba li ye pou kò l, wi. Wi, se yon deba Ayiti. M ap gade Ayiti, m ap gade Ayiti, m wè se yon tèktègèdèk, wi. Wi, se yon tèktègèdèk. Vwala, se yon tèktègèdèk, wi, vwala. Yeah, man, vwala. Yon sèl ti konsèy m te ka bay moun yo, menm si n ap di prezidan pa fè anyen, si n ap kraze brize, lè nou fin, lè nou fin kraze prezidan ale, kisa n ap, kisa k ap ret pou nou? Anyen. Anyen ditou, brother. Yeah, man. Ok, ok. Bon, mesye, mwen byen kontan resevwa nou, m ap di w, sa fè plezi anpil, m ap di w la. E sa fè lontan ke m t ap gade nou, men m pa janm konn kiyès ki nou menm nan, m ap di w la. Men jounen jodi a m rekonèt li avèk tout moun k ap gade nou la rekonèt kiyès ki Akilimityos la, m ap di w la, konbyen moun ki la, m ap di w la, e kisa yo reprezante. E si yon moun tou, ou ta gen pwoblèm avèk kowonaviris, depi w gade nèg sa yo, bon, pwoblèm tou rezoud. Pase nèg sa yo pa, yo pa konn afè moun, m ap di w la. Yeah, man. M ap di w la. Mwen di sa fò, wi. Bon, vwala. E dènye slogan nou, man. Moun yo gentan konn slogan deja. E depi Tèk tègèdèk, tèk tègèdèk. Tèk tègèdèk, tèk tègèdèk. Vwala. E tout moun nèt, Akilimityos li ye, blòdè. Vwala. Ok, ok. Yeah, man. Bon, bon, prezidan. E ou prezidan? M felisite w wi, men nou mèt pale avè m. Ah, ok. Le prezidan. Ou mèt pale avè m, ou alèz wi, ou alèz wi. Ok, prezidan. Prezidan, si yon moun ta renmen kontakte w, bagay sa yo, ou ka kite yon nimewo telefòn oubyen email ou, bagay sa yo, moun yo kontakte w. Oh, pou mail mwen oubyen telefòn mwen? Monchè, telefòn nan blòdè, e m ap di w sa menm, m pa kwè m sonje l de tèt la, men blòdè m, nenpòt moun ki bezwen kontakte m menn, m panse depi l ale sèlman nan paj Akilimityos la menn, l ap jwenn tout done yo de mwen. Donk vwala, m vle moun yo fè sa, m vle moun yo just ale sou Akilimityos la dirèk epi pou yo, ou pa la, pou yo just ekri m, ekri m sa nou vle, ou pa la, ekri m sa nou vle, just di m ke nou bezwen videyo, ou pa la, ankouraje m, fè m travay plis. N ap jwenn nimewo telefòn mwen tou, ou pa la, n ap jwenn nimewo telefòn mwen, ou pa la, m panse n ap jwenn email mwen tou, tout bagay nèt anba paj Tèktègèdèk Akilimityos la menn. Ou pa la, yon bagay konsa li ye wi. Tèktègèdèk Akilimityos. Ey, ey. Konbyen kilomèt wout nou pakouri jiske la? Monchè blòdè, gen nèg yo ki sot lwen wi menn. Gen nèg yo ki sot lwen menn. Nòmalman menn, nou soti lwen menn, nou soti lwen, ou konprann sa m di w la. Ou konnen, e nou pa gen pwoblèm, ou pa la, nou pa gen pwoblèm soti isi. M panse depi nou gen mwayen an, ou konprann sa m di w la, mwayen de depa la, e nou genyen l deja, ou pa la. Nou pa pran difikilte. Kòm m konnen nou gentan genyen l deja, se m konnen bò kò a la, bò ka pran nenpòt ti bak alimèt. Nenpòt ti bak alimèt. Wi, bon maji, ou mèt tcheke staff la. Tcheke bò kò a. Tcheke sa toujou. Monchè, m bezwen maji, papa, m bezwen maji pou nou fè m al nan syèl, m ap di w la. Non, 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 non. Yo, l ap bon pou ou, wi. L ap bon pou ou. N ap fè sa, nou ka fè, nou fè sa, wi. Nou fè sa menm. Paske nou wè anpil moun nan syèl deja. Anpil moun nan syèl. Wi, men. Men ou vizite deja? Kòman ou bezwen ale? Ou bezwen ale vivan oubyen mouri? M poko vle ale, non. Fò n poze misye kesyon, èske l bezwen ale vivan oubyen mouri? M pa konnen. Chè, m t ap pran vivan, papa. M t ap pran vivan. M t ap pran vivan, m pa renmen mouri an. Monchè, m pral di w yon bagay la. Wè le jou ke Ou wè lè jou ke w ta santi w konfòtab, ou ta vle al nan syèl la tou vivan, Depi nan wout w ap retounen. Ou p ap renmen syèl la menn. M p ap renmen l? Men kijan l ye? Monchè syèl la twò konplike pou ou menn. Vwala. Syèl la se yon bagay ki konplike anpil menn. Paske la fwa dènyè la menn gon moun ki t ale vizite syèl la blòdè. E moun nan te wè anpil bagay menn. Vwala. Paske nòmalman menn kalite imen ou ye a, ou p ap, ou kòmsi m ta di w, ou pa pral vle rete sou lòd ke chèf syèl la pral ba ou a vre. Ou konprann sa m di w la? Si w byen pran sans sa m di w la. Sa a bon. Vwala. Paske pou rete sou lòd chèf syèl la pral ba ou a, yo, w ap santi w p ap byen menn. Ou pral mande vini. E sa k fè m di w ou p ap menm rive menm. W ap rive nan wout ou tounen menn. Paske ou vle di m sa, bò isi pi bon. Monchè bò isi menn. Bò isi pi bon, gen plezi, ou menm la, ou kapab chip, ou menm la, ou wè ti bò ou. Bò isi ou endepandan, ou mèt tèt ou menn. Ou pa la, bò isi ou endepandan, ou mèt tèt ou. Depi ou endepandan, ou mèt tèt ou. Ou ka fè sa w vle. Pa gen moun, gen moun, ou wè gen moun isi ki ka di w sa pou fè? Non monchè. Hein? Non. Ditou menn. Men lè w rive, lè, si w ta pral nan syèl la mèt la, depi w anvan w rive mèt la, depi w rive nan pòt la menn, ou kòmanse, kòmsi m ta di w, ou jwenn yon paj bagay blòdè. Yon paj bagay. Kijan pou konpòte w menn. Ou pa la. E ou menm ki pa abitye avèk sa deja, ou pral di non, ou p ap rete menn. Ou pa la, w ap oblije desann menn. Ou pa la. Tèt chaje. Epi nan desann nan dwèt ou yo kase blòdè. E ou tounen zo wi. E ou tounen zo wi. Pèk pèkèdèk. Wi, pèk pèkèdèk li ye blòdè. Pèk pèkèdèk. Pèk pèk blòdè. Bon, prezidan Akilimitus, m kwè se nou menm ki m premye resevwa nan show a la. Ok. Bon, nou kapab siyen bò isit la mwen, fon ti siyati la. Alèz wi la. O mwen wè moun la wi. Ah, sa se on nèg ki fè politik. Pa bliye nèg k ap fè politisyen m p ap avè w non paske depi nou ta vle pou peyi a kraze m p ap janm ka avè nou. E w bay tout nèg sa yo siyen? Non. Mwen sèlman. Sèl prezidan. Se prezidan. Ok. Nou siyen wi. Ayayay. Se Bagay sa e la bank moun bagay sa. Gen nouvo bagay ki. Bagay sa papa. Nou siyen. E sa ke ou a te sa tek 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 tek. Gen anpil bagay, gen anpil nouvo bagay gen ki pou vini. Monchè min, pandan w di sa m t ap pale w yon meksiken talè a papa, misye ap vann yon bagay devan, m di misye, sa w ap vann la, misye di konsa, e sa m ap fè fè kòb wi. Misye di w pa ede m? M di kòman ede w? Li di amigo, juntos ganamos la vida. Así es la vida. Así. Tenemos que ganar la vida, así es. E konsa l ye mesye. Bon, mesye, m kontan resevwa nou menn. Sa fè plezi anpil. One love man. Respè ye, man la. Yo. Yo, ey yo, pa bliye slogan n ap lage nan dènye fwa men. Plèk, plèk, tek, tekedek, Akilimitus li ye. Aranje nou, just like Paisa. Vwala. Depi nou rive, depi nou jwenn JL Echeng, pa vre? Echeng JL. Blòdè m, nou ka ale anba Akilimitus la epi n ap sèlman, yo, w ap peye? Ou peye pou like yon paj? Ou peye? Gratis. Gratis li ye? Pa bliye, gen mayo ki pou vini. Gratis ti cheri. Hey, kilè mayo ap rantre la menm? Ok. M panse premye kòmansman mwa novanm. Li p ap pase mitan novanm pou moun yo pa jwenn love ke Akilimitus pral ba yo a. Men, e fò m byen di moun yo, se moun ki like paj la k ap jwenn mayo yo. Men depi w poko like paj la, ou menm, aranje w chache like paj la epi w ap jwenn mayo. Grenn mayo pa w l ap sere. Vwala. Men, mayo menm, m fè m retounen kesyon ankò. Bon, tankou mayo menm, èske se moun isit lan k ap vini ou moun tout kote nèt? Monchè, nenpòt kote w ye ou ka jwenn mayo a. Vwala, ou sèlman bezwen like paj la, ou sèlman bezwen renmen paj la. Imedyatman nou konnen ke w renmen paj la, ou ka jwenn yon mayo. Paske nòmalman nou menm, nou pa gen pwoblèm, vwala. Nou òdè yon mayo pou ou, de mayo, de twa mayo pou ou, epi l al jwenn ou lakay ou menn, kèlkeswa nan peyi ou ye a, ou p ap gen pwoblèm menn. Bon, si moun nan ta fè kòlè, pandan l ap like paj la, epi li ale, li pataje l nan nenpòt 25 mil gwoup. Sa n ap ba li? Li t ap pi bon pou nou toujou. Nòmalman, lè sa a mèt la, mayo sa yo, ou t ap jwenn li pa pil. Ou konprann sa m di w la, ou t ap jwenn mayo pou bay fanmi w, zanmi w, tout staff ou konnen ki aliye avè w yo. Epi, Akilimitus li ye. Ou konprann sa m di w la? Nou tande? Plèk, plèk! Akilimitus! DJ Jimmy, avè w n ap mache wi. Star Jimix, aranje w. Gen yon lòt Fragile Mix k ap vini wi. Mexicali, aranje nou. Solidarite wi pou n fè. Plèk plèk, tèk tèkèdèk, ok. One love. Akilimitus. Gon bòk poko manyen, gon bòk manyen deja, se Koudjay menm ki di konsa. Gon bòk poko manyen. Men baton ti gason, men baton ti gason. Ba li baton, men baton, men, men.